M ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pral gad videyo sa yo. Se yon seri ke n ap fè sou liv Apokalips k ap gen anpil videyo. M ap priye o non de Jezi ke n ap peye anpil atansyon a mesaj sa yo paske n ap viv nan dènye moman an pou Jezi tounen. E l te fè nou pwomès ke l al prepare yon plas pou nou e se la ke nou va ye avè l. Ke Bondye beni nou. Maten an nou pral pale de la pawòl e n ap priye ke tout sa nou pral di va soti lan ou menm e la pase lan nou menm, la delivre bay pèp ou a, o non de Jezi de Nazarèt. Sè m kijan w ye la a maten an? Frè mwen byen wi apot, e ou menm? Mwen trè byen, ak Jezi tout bagay trè byen. M konnen w toujou gen bèl keksyon. Maten an m pa konn sa ke Lesentespri met sou kè w ke w ta ka poze m pou nou ka gen yon bon moman ansanm. Wi, se yon plèzi pou mwen la jodi an e pou nou fè etid lan. E mwen, nou t ap, nou te nan Apokalips premye, vèsè 1 a 8, nou te fè dènye fwa a. E nan mitan leson an, ou te di ke lè nou wè Bondye, n ap menm jan avèk li. E mwen m te toujou, lè m ap li Bib la, mwen wè di ke lè nou wè Jezi, n ap menm jan ansanm avè l. Egal, sa se yon, lè w te di sa, sa te yon jan choke mwen, paske mwen pa konnen l konsa. Mwen t ape, mwen ta renmen pou ta fè yon, pou ta klèsi m sou sa, paske e konpreyansyon de li menm. Epi apre sa, nou p ap pran anpil tan sou li, w ap just pran kèlke minit. Epi apre sa, touswit, n ap pase nan Apokalips premye, Vèsè 9. Vèsè 9. Ok. Wi, lan Izayi ke Bib la di ke Emanyèl ap avè nou. Emanyèl siyifi ke Bondye avèk nou. Sa siyifi ke lapawòl de Dye ki te Dye te pral vin youn nan nou menm. Nan Izayi 9, 6, ki trè enpòtan, li fè w konnen ke Jezi ki vin dan lachè la, se li menm tou ki pral Pè etènèl ou. Se li menm ki pral Bondye Toupwisan an apre rezireksyon an. Ou wè? Se sa k fè apre rezireksyon an, Jezi te di, yo te retounen tout fòs li ba li. Ou wè? Se sa k fè anj yo, yo menm, yo te gen pwoblèm a sa, yo te menm di, Kiyès ki lòm ou fè l pi piti pase nou, apre sa ou ba l tout fòs ou? Yo menm yo pa t konprann se lapawòl de Dye ki te vin sou latè a. E yo pa konprann tou se menm lapawòl de Dye sa a ki te resisite, ki te moute chita a dwat Papa a. So, se sa k fè ke nan Jan 17, lè Jezi di li menm, li vin youn a Papa a, e nou menm n ap fè youn avè l, e nou tout pral ansanm, E Bib la deklare lè nou wè Jezi, n ap vin menm jan avè l. Tankou yon pwason ki kraze nan bouyon. Wi. Nou toulè twa ansanm. Mwen menm, Jezi, Bondye, e Jezikri, pou m ta di Dieu le Père, Dieu le Fils. Dieu le Saint-Esprit. Non, le Saint-Esprit poko ladan l non. Se nou menm. Kounye a nou tout la, n ap tankou yon pwason kraze nan bouyon lè l retounen. Non. Lesentespri ap la tou, paske Lesentespri anndan w. Lesentespri ladan tou. Paske se Lesentespri ki ka pote w bay Jezi. Se Lesentespri ki te resisite Jezi. Se Lesentespri kounye a ki desann k ap fè travay la. Men kounye a, mete l sou kote. Ala koze. Ou pa ka mete l sou kote non. Paske Lesentespri kounye a, se li menm pou n leve lan kè nou. Se li menm ki te fè tout travay lè Jezi te vin sou tè a. Se li ki fè tout travay lan apot yo. Se li k ap fè tout mirak lan nou menm pou jiska mentnan. Men m wè gen anpil kretyen vrèman vre ki pa konprann wòl Lesentespri ap jwe kounye a. Se trè enpòtan pou konprann wòl Lesentespri ap jwe. Se Lesentespri k ap netwaye nou pou lè n wè Jezi pou n menm jan avè l. Amen. Wè. So se sa k fè ke si Jezi se Bondye, se sa Izayi di, se li Pè etènèl la. So lè l di ke ou lan li menm, lè w wè l w ap menm jan avè l, menm anj yo nou pral jije. Gen anpil bagay nou poko konprann yo nèt, men nou oblije asepte yo paske depi Bib la di l, bèl bagay sa yo, okontrè se pou n ta di amèn. Ah, bèl bagay, amèn. Ou konprann? Se lan sans sa pou n ta wè l. Antouka, nou pral kòmanse lan Apokalips, nou pral kòmanse lan chapit 1, vès 9, nenpòt moun ki gen Bib yo, yo gen dwa pran Bib yo, yo swiv avè nou. Ok. Apokalips 1, vès 9. Mwen menm Jan, mwen se frè nou. M ap pataje tout bagay ak nou, kit se soufrans nou, kit se gouvènman Bondye ki wa a, kit se pasyans Jezi ban nou an. Yo te ban mwen yon lil yo rele Patmòs pou prizon, paske mwen t ap fè konnen pawòl Bondye a ansanm ak verite Jezi te montre a. Wè, sa a se yon pasaj ki parèt senp. Men, espirityèlman, lè w ap gad pasaj sa a, se pa yon pasaj ki senp, non. Paske pasaj sa a revele ke yon kretyen k ap bay verite oblije sifi pèsekisyon. Paske Jezi de Nazarèt te di ke si ke yo fè l sa pandan pyebwa a vèt, lè pyebwa a cheche menm, sa yo va fè nou? Men, Jan t ap esplike, yo te voye l nan yon il Patmòs. Se te yon il ki te vid, pa t gen moun ladan l non. Yo te egzile li yon kote. Men gen de lè Bondye vle pale avè w. Bondye ka egzile w pou l pale avè w. Sitèlman nan mond sa a, moun pa gen tan pou yo tande la parole de Dieu. Paske mond sa a avèk teknoloji l la sitèlman kenbe n okipe, nou pa gen tan pou n tande Bondye. Se sa k fè ke gen anpil moun w ap wè ke lè Bondye vle pale avè yo, li gen dwa kite yon maladi tonbe sou yo. Se sou kabann lopital la yo pral gen tan pou Bondye pale avè yo. Gen de moun tou, Bondye gen dwa kite y al nan prizon pou l pale avè yo. Gen de moun tou, Bondye gen dwa egzile yo yon kote, lwen de fanmi yo, pou l ka pran atansyon yo, pou l pale avè yo. Menm jan l te fè Jan. E nou wè ke se pa Jan sèlman l te fè sa. Gen Moyiz, li te fè Moyiz al fè 40 an nan dezè la, fè l kite Ejip. Epi tou li te la, li te pale a Moyiz nan tèt mòn nan. Gen twa ti mesye ebre yo, lè yo te lage yo nan dife a, Bondye te parèt, Dànyèl nan pami lyon yo, li parèt, tout apot yo, yo tout sibi pèsekisyon. Pyè te menm di, pa krousifye l menm jan a Mèt la, krousifye l tèt anba. Pou plis enfòmasyon, nou ka ekri m nan nimewo sa, 954 410 33 89. Imèl mwen se whythebiblenow@yahoo.com. Website mwen se whythebiblenow.com. Pa bliye abòne, like, pataje video sa. Si ou ta gen nenpòt keksyon, ou ka poze yo, m ap reponn yo. Ke Lesentespri beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.